Nou salye w yon lòt fwa ankò, n ap mande w kenbe Bib ou an men pandan nou pral antre e dan la pawòl pou n konnen sa Bondye vle di nou aswè a. Pwovèb chapit 22, vèsè 6. N ap sèlman pran vèsè kle aswè a, kòm sware a se yon sware espesyal ke l ye, e n ap kenbe l jan l ye a. Pwovèb chapit 22, vèsè 6, ki di, L'instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Train up a child in the way he should go, and when he's old, he will not depart from it. E sijè ke nou ta renmen trete pou ou aswè a, li klè, li di, L'éducation spirituelle des enfants est une responsabilité sacrée. Ban m repete l ankò, L'éducation spirituelle des enfants est une responsabilité sacrée. The spiritual education of children is a divine responsibility. Anpil paran, anpil nan nou, nou konsantre sèlman sou edikasyon akademik oswa edikasyon materyèl, men fòmasyon espirityèl la se baz. Devosyon nan lafanmi est une obligation, pase tan ap li Labib avèk timoun yo, priye ansanm e anseye timoun yo a rekonèt prezans Bondye, a detekte la vwa de Dye, se yon obligasyon. Nan 1 Samyèl chapit premye, chapit 2, espesyalman nan le chapit 3, Bib la di, kote Samyèl, li tande vwa Bondye, men li pa ka detekte se Bondye k ap pale. E akoz Samyèl te gen yon kontak dirèk avèk Eli, Bib la di, kote Samyèl al kot Eli, li di, m tande yon vwa, e li di, al kouche. Li di l ale ankò, m tande yon vwa, li di, al kouche. Finalman, Eli di, si w tande vwa sa a, ou mèt di l pale, paske m konn kilès vwa sa ye. Men byeneme, ou pa ka ap kale timoun pou pa gen tan pou ba timoun nan edikasyon. Lè timoun nan bezwen w, fò l jwenn ou. Lapè Bondye avè w. E gen moun k ap di, frè Pyè, o, ou pa konprann sitiyasyon, ou pa konn sa m ap travèse. M ka konprann sa, men pa bliye, edikasyon espirityèl, li pa yon opsyon, li pa yon chwa, se yon obligasyon pou tou lè kretyen. Le livre des Proverbes est une collection de plusieurs récits. Le but de ce livre est de mettre en garde contre les mauvaises voies et lancer un appel à la sagesse. Ce livre traite la question de la sagesse d'une manière qui touche tous les êtres humains, sans connotation nationale. An bon kreyòl, kisa sa vle di? Liv Pwovèb la se yon inivèsite. Kèlkeswa sa w bezwen aprann, sa w bezwen konnen, w ap jwenn li anndan liv la. And this book was written by Solomon, the wisest man in the Bible, is the one who actually advised us to train our children in the way they should go. And when he's old, he will not depart from it. And the New Living Translation says, direct your children into the right path, and when they are older, they will not leave it. And brothers and sisters, we actually living in a society that is upside down. It is an obligation to train our children. It is a must to guide our little one. N ap viv nan yon sosyete, mes bien-aimés, ki tèt anba. Edike timoun yo espirityèlman se yon obligasyon ke li ye. Lapè Bondye ansanm avèk ou. E se sa k fè Salomon, dans le verset 6, li pran tan pou l di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Et quand il sera vieux, paske gen moun ki di quand il sera grand, m ta renmen w note sa byen, quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Rapidman, nou pral wè gen 3 L nan vèsè sa aswè a, e pou n ka jere lè ansanm avèk ou. Premye L la se l'instruis l'enfant. L'instruction. L'instruction est une responsabilité divine. Men byeneme, gen divès fason, oubyen gen divès tip d'instruction, oubyen de pedagoji. Men metòd ki pi efikas la, se sa n kapab di se vizyalite, visual. Yon moun aprann plis, li kapab aprann plis de sa l wè ke sa l tande. Anpil de fwa mwen menm avè w, lè n ap anseye, nou di yon bagay, nou fè yon lòt. Sa vle di metòd ki pi efikas la. Ke w konprann mwen byen, m pa di w metòd tande a pa bon, oubyen oditif la pa bon, se pa sa frè Pyè di, men metòd ki pi efikas la, se lè moun nan wè sa w fè, li kopye w. Èske gen moun ki la avèk mwen aswè a? Anpil de fwa, lè w ap anseye timoun nan, se pa sa w di l la vre, li kopye se sa w fè a. Paske gen moun ki di timoun nan pa fè yon bagay, e yo wè timoun nan gade sa w di m pa fè a, se li w ap fè. Premyeman, enstwi lanfan. E kòman l enstwi lanfan? Nan Efezyen chapit 6 vèsè 4, l ap pale avèk papa yo la kounye a ki se yon responsabilite kòm papa pou enstwi timoun yo. Li di, Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant. Fò korije timoun yo. Et en les instruisant selon le Seigneur. Sa vle di, lè w ap enstwi timoun yo, gon fason pou fè l. L'enseignement spirituel doit commencer dans le berceau. Se yon priyorite dans le foyer chrétien. Jounen jodi a, timoun nan, lè l pral lekòl, nou wòri si l pa fè devwa l. O, nou wòri èske devwa fèt byen. Men pran tan pou aprann timoun nan priye, pa gen sa. Lapè Bondye avè w wi. Gen moun k ap vin nan sèvis, timoun li lakay, sa l ap fè, l ap gade televizyon, l ap jwe game. Paske se yon responsabilite. E pa responsabilite pastè, se pa responsabilite pwofesè pou anseye timoun nan, se yon responsabilite. And you need to understand that your mom is not trying to be hard on you. They're not trying to be tough. It's because they have a responsibility for them to train you. How? Fathers, do not provoke your children to wrath. Do not disrespect your children. Do not abuse them. In there's certain way, oh, you will know, you will never nobody. Menm lè se pa bon anglè. M pa vle pale de ameriken nwa. Lè w di timoun nan ou pap janm anyen. E, bon, sitou medam ayisyèn yo, ou sanble ak papa w. Lè l di w sanble ak papa w la, se yon bagay li gen ak papa. Of course, fò l sanble ak papa l, e papa l ki papa l. Omwen, si w pa papa yon kout pitit, oke. Men se pa yon kout pitit li ye, fò l sanble ak papa l. O, ou pran sa nan ras manman w. Sa vle otomatikman, ou gentan fè timoun nan santi ke manman l soti nan yon move ras. Lapè Bondye ansanm avè w. Antanke sèvitè, sèvant Bondye, menm lè l te pran, menm lè l sot nan move ras, menm lè papa l te yon move moun, kite m di w, Bondye kapab chanje l. Si w ap priye, w di w gen lafwa, Bondye kapab chanje timoun nan. Se djòb ou pou enstwi timoun nan. Si l sot nan move ras, kounye a ou konnen ou gen yon responsabilite pou edike timoun sa a espirityèlman, pou l pa pran bò kot ras manman l, ni ras papa l. Paske, lè l vin nan Bondye, li chanje lavi m, li chanje lavi w. Li di, instead, bring them up in discipline, instruction of the Lord. Nou bezwen disipline timoun yo. E kèk fwa nou renmen timoun yo twòp. E kite m di w sa aswè a, lè timoun nan pa kriye jodi a, ou mèt atann demen ou menm w ap kriye. Anpil de fwa gen moun ki pè timoun kriye. Paske lè timoun ap kriye, li gen bèl vwa. Kite l kriye. Gen moun ki sitirè. Bon, e sèl li m genyen. Eskize m wi si w se yon sèl pitit aswè a, m gen plizyè. Se sèl li m genyen, m p ap tape l. Bon, se paske men sèl ou menm m genyen menm sa k fè m ap tape w. Ah, tout moun konn Rouben feel bad pou li. E pa nèg ki pran de, e se sèl li m te genyen, e pa de baton m pa ba li. Paske se sèl li m genyen. Si m te gen yon lòt, oke, men lè m bezwen pase rad la, e sou li m pase l. Paske m pa konnen si Bondye ap ban mwen, men sa m genyen kounye a fò m jere l. Se sa k fè gen moun, si w bezwen byen avè l, menm lè pitit li fè dezòd, pa di l sa. Pa di l sa. Sa rele sitirèz. Kan, non sèlman, frè byeneme, kòman, men kan l enstwi lanfan. Gade nan Detewonòm chapit 6, Gade, kòmanse nan vèsè 6, rive nan vèsè 7, li raple nou, m ap li tèks la an kreyòl, li di, pa janm bliye kòman m ap ban nou. Pa janm bliye kòmandman m ap ban nou jodi a. Vèsè 7 la di, n a montre yo, n a montre yo bay pitit nou yo. Se yon responsabilite. N a repete yo nan zòrèy yo. Menm lè timoun nan di w pale anpil, that is okay. E Bib la di repete l nan zòrèy yo. Sa pèp Bondye avè w wi. Èske yo tande sa se biznis pa yo. Repete l nan zòrèy yo. Kit nou chita lakay nou, kit n ap mache nan gran chemen, kit nou kouche nan kabann, kit nou kanpe ap travay, mare yo sou ponyèt nou ak sou fwon nou pou nou pa janm bliye yo. N a ekri yo sou chanbrann pòt lakay nou ak sou pòtay lavil nou yo. Ki kado w bay pitit ou ane a? W achte game ba li, w achte bèl telefòn ba li, men gen yon seri de bib ki gen vin ap esplikasyon. Daprè laj timoun nan, li gen bib li kapab li. Jounen jodi a, mè byeneme, nou bay bagay materyèl plis enpòtans ke bagay espirityèl. Paran yo, nou nan yon misyon pèmanan. Èske gen moun ki la avèk mwen la a? Vrèman paran, menm lè timoun nan marye, l al lakay li, anndan l, li reyalize djòb li poko tèmine. Èske gen moun ki la avèk mwen aswè a? Paske se yon responsabilite pou l mennen timoun sa bay Bondye. E n pral wè sa aswè a, mè byeneme, lè Simeyon fin prezante Jezi, Simeyon di, Mèt, kounye a la, misyon m akonpli. Toupandan timoun nan lakay ou, toupandan timoun sa ap viv, se responsabilite w. Gen lekòl pou timoun nan, gen klas pou timoun nan vin la. W ap jwenn moun nan ap parèt djong djong byen ta. Lè w pral mennen timoun nan lekòl, ou li rive alè. Gen lajenès la, w ap wè moun nan pran timoun nan foure anba vant li pou l kite timoun al aprann. Gon bagay l ap jere, se yon responsabilite. Menm jan timoun nan dwe rive lekòl bonè lè l ap vin legliz la, si lidè legliz la prepare klas pou li, fò w mennen l alè. A, mezanmi, pa pran l pèsonèl non, e kwa frè Pyè ye wi. Paske se yon responsabilite li ye. Mes bien-aimés, ann fè rapid. Teach them the word of God. Teach them ten commandments of them. Teach them to your children. Speaking about them when you sit at home. How? Through devotion. Ou pa ka pase yon mwa ki gen 30 jou ladan, fanmi an pa chita nan yon devosyon. This is not okay. 30 jou, timoun nan m fatige, ou fatige, men kou w tande devosyon, ou fatige. Men jodi a dòmi sa l ap pase. Menm lè w dòmi nan devosyon an, w ap chita. Chita. It is an obligation as a family for us to spend time together in devotion. When you walk along the road, how? Pandan w ap kondwi avèk timoun nan, pale avè l. Èske m ka pale aswè a? Fanmi an yo chak nan telefòn, timoun nan nan telefòn, sa nan telefòn, sa nan telefòn. W a di w pakèt lèlmi, chak moun ap regle biznis yo, anben yo di oh, we are family. Kiyès ki fanmi vle di gon koneksyon. Si pa gen koneksyon, nou ka gen menm manman, menm papa, ou ka pitit mwen, men nou pa fanmi. Fanmi vle di gon kote nou konekte. Youn nan meyè kote pou n konekte, se nan Jezi. E se sa k fè w wè lè w wè timoun nan kite kay la, Li menm bliye sou manman l w ap kriye, oh jan m t sakrifye vi m pou entèl, se ou t ap sakrifye vi w, men travay ou te dwe fè a, ou pa fè l. Spending time with your children is very important when they lay down, when they get up. Lè timoun nan ap dòmi, fò w pase nan chanm ni, priye pou li, fò w tcheke sou li. Gon pakèt timoun k ap kite pòt ouvri, k ap sote nan, k ap kite kay nan nwit. Ou pa ka yon pè de fanmi. M pa di w p ap fè sa yon premye fwa, men an verite m ap kenbe w. Paske mwen m pa janm dòmi tout dòmi m. Lè w konnen m ap dòmi, m p ap dòmi vre paske lè se lidè w ye, lè se yon paran ki responsab, ou pa ka ap dòmi toutan. Fò w veye paske w gon responsabilite. You have to know when your children go to sleep. You have to know when they get up. Teaching and training must be all the time. Fò w konn lè pitit ou leve, fò w konn lè l al kouche. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka nan kabann w ap wonfle pitit ou nan lari. Li pa nòmal. Lapè Bondye avè w wi. Si ou menm w al dòmi, men fò je madanm ou klè. Nou tou de ap wonfle pitit nou nan lari. Se obligasyon. Poukwa lenstwi lanfan? Sèlman kòman, poukwa lenstwi lanfan? L'éducation spirituelle ne concerne pas seulement l'enfant, mais aussi les générations futures. Edikasyon espirityèl la, li pa konsène sèlman timoun nan, men tou jenerasyon k ap vini yo. Èske gen moun ki la avèk mwen aswè a? Sa vle di timoun w ap leve a, ou pa konn kilès ki nan men w lan. Lè Moyiz lakay Farawon, se pi gwo etonman Farawon pral genyen. Moyiz leve lakay li, men li pa janm konn kilès Moyiz ye. E se sa k fè gen pawòl ou pa di pitit ou. Lapè Bondye avè w. Gen kou ou pa bay pitit ou. M ka konprann ou ka fache, men bay timoun kou nan tèt, bay timoun nan kou nan sen. Menm lè emosyon w, gen kote w pa frape pitit ou. Menm lè m bay anpil baton, men gen kote m p ap janm bay pitit mwen kou. Paske w pa konn kilès ki nan men w. Timoun sa, li pa pitit ou, se jere Bondye te w jere. Sa k fè Farawon pral di Moyiz, se pa lakay mwen w grandi. Moyiz oblije di Farawon, sa e pa ti Moyiz la, sa se big Moyiz ki la. E pa ti piti, e pa ti gason an. Defwa w ap pale pitit ou, sitou nan kominote ayisyèn nan, lè yo te wè w timoun, w ap grandi. Menm lè w grandi, yo toujou gade w kòm timoun. Fò w konnen lè yon moun grandi. Fò w konnen lè l grandi. Yon timoun ki byen enstwi ap transmèt valè kretyen yo bay pwòp pitit li. Konsa, li ap kontinye kòm yon eritaj. Lè w envesti nan timoun sa a, timoun sa a, li pral envesti nan pitit li. E pitit li pral envesti nan lòt timoun. You build what you call a legacy. You might be gone, but the information that you share still live. E sa k fè gen moun menm lè l mouri, non l toujou ap nonmen, paske l te fè yon bon travay. Youn ladan yo se Delem Leon ki fè yon bon travay. Menm lè l mouri, men non l toujou ap nonmen, paske l te fè yon bon travay. Gon plant ke l te plante, l ale, men plant la ap boujonnen. 2 Timote chapit premye vèsè 5, nou jwenn apot Pòl ap felisite Timote paske Timote te resevwa yon bòn enstriksyon, li te resevwa yon bòn edikasyon nan grann ni e nan manman l. Nan 2 vèsè 5, li di, Mwen pa janm bliye jan ou gen konfyans nan Bondye ak tout kè ou. Sa an palan de Timote la, Loyis, grann ou, ak Enis, manman ou, te gen konfyans konsa nan li tou. Wi, mwen sèten ou menm, mwen sèten ou gen menm konfyans sa a tou, paske l pran l, grann nan pase l ba pitit, pitit la pase ba pitit li. Loyis grann Timote te enstwi, li enstwi pitit li, Enis, e Enis enstwi pitit li, Timote. Lè nou enstwi timoun yo, enstriksyon sa a li demere de jenerasyon an jenerasyon. L'éducation spirituelle des enfants est une responsabilité sacrée. And tonight, I want to remind you, it's very important that you understand, mom and dad, they have a duty to train you up. Do they want that? No. Do they like the job? No. But it is an obligation. Because if your children are not productive, they're not successful, regardless of how much you have in your bank account, how many degrees and certificates that you have, and how many titles you have in front of your name, it means nada. Menm lè w gen anpil kòb labank, ou gen plizyè kay, anpil moun ap pale de ou, men si pitit ou pa pèse espirityèlman, tout bagay sa yo pa vle di anyen. Ou travay an ven. Selon la voie qu'il doit suivre. La voie, dezyèm L la, se la voie. La voie est un chemin précis. La est un article défini qui définit un chemin ou un endroit précis. Labib mansyone gen de tip de vwa. Daprè Matye chapit 7 vèsè 13 a 14. Fò m fè rapid pou m fini. La voie spacieuse, li fasil, mais qui mène à la perdition. E se sa k fè nan Sòm premye, vèsè premye, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Ki sa l fè? Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Paske lè w ap enstwi timoun nan, fò w fè l konnen gen wout li pa pase ladan. Et la voie étroite, difficile, mais qui mène à la vie éternelle. Daprè Sòm 16, vèsè 11, li di, Tu me feras connaître la voie de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Lè timoun nan enstwi nan vwa ke l dwe swiv la, nou jwenn gen kè kontan. Menm lè timoun sa fache avè w jodi, men demen, l ap sonje ki travay ke w te fè nan li. La voie dans ce texte, mes bien-aimés, est le synonyme de la vérité et la vie éternelle. Tout moun ki chwazi vwa sa yo, yo viv dans la vérité et yo gen lavi etènèl. Laverite, èske l gou nan bouch? Non. Men youn nan eleman ou bezwen, mwen avè w bezwen konnen de laverite, li libere w. Verite fè moun respekte w. Verite kapab fè moun rayi w, men l fè moun respekte w. Will everyone will like you, will love you? That's a maybe. But when it come to truth, it actually make people respect you. Because truth actually hurts, but it will set you free. Vwa Salomon ap pale la, mes bien-aimés, se Jezi menm l ap pale. Ann gade Jan chapit 14 vèsè 6. Men sa Salomon di nan dezyèm L la. L'instruit l'enfant, kisa? Selon wa, la voie qu'il doit suivre. Vwa l ap pale a, nan Jan chapit 14 vèsè 6, li di, Je suis le chemin, lapè Bondye avè w wi, la vérité et la vie. Sa vle di lè w enstwi timoun nan nan vwa sa, timoun nan viv dans la vérité, timoun nan gen lavi. Les parents doivent discerner et guider leurs enfants sur les chemins tracés par Dieu. Paran yo, nou gon obligasyon. Dezyèm L la pou nou fini. Et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. C'est la promesse de Dieu. L. Lapè Bondye avè w, wi. Se pawòl Bondye menm. Li di la promesse de Dieu est un héritage durable. La promesse de Dieu est certaine. La fidélité de Dieu est garantie. Que les graines spirituelles plantées dans l'enfance porteront des fruits, même si l'enfant s'égare. Fidelite Bondye garanti ke grenn espirityèl ke nou plante nan lavi timoun yo pandan yo timoun, l ap donnen menm lè timoun nan ta devye. An verite, l ap donnen. Frè Pyè, ki kote w jwenn koze sa a? Li kapab devye tanporèman, men l ap retounen paske t gon plant ki te plante. An nou fè efò pou n plante nan timoun yo, men pa sou timoun yo. Èske gen moun ki la avèk mwen aswè a? Ann fè efò pou n plante ki bò? Nan timoun yo, pa sou timoun yo. E bagay ki lèd, timoun nan gon brand new Jordan, brand new clothes. Timoun nan pa gen anyen anndan tèt li. Brand new Jordan, but your mind, your brain is empty, there's nothing in there. It's a waste. Lik chapit 15, papa a gen 2 pitit, Bib la di premye a, li kite kay la, e avan misye kite kay la gon travay ki fèt. Èske w enstwi timoun nan, èske l pap kite kay la? Wi, li kapab kite, li kapab devye. Men gon plant ki plante, plant sa fòk li donnen. Youn nan moun mwen konnen, li gon jèn gason ki kite kay li pa bi a papa pandan dè e dè zane. Avan misye mouri, li retounen, li vin nan pye papa, e se nan pye papa l mouri. Paske gon plant ki te plante. Donk, ale nan Lik chapit 15, espesyalman, mè byeneme, dan le vèsè 17, kote l di, étant entré en lui-même, se jenn gason ki kite kay la, li pase mizè, misye rive nan yon moman, li pral rantre nan li menm. Se pa konsa papa m te enstwi m, se pa konsa papa m leve m, se pa konsa m grandi, se pa konsa m te konn dòmi, se pa konsa m te konn abiye. Misye antre nan li menm, l ap poze kesyon, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici, je meurs de faim. M pa konprann sa k ap pase sa, se pa konsa m leve, m te leve, mwen pa t grandi nan anviwònman sa. I'm not used to this, this is not me. Le vèsè 18, misye pral pran yon desizyon. Misye di, m ap retounen lakay, m ap leve. Li j'irai vers mon père et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre. Kiyès ki aprann li levanjil sa a? E pa kochon yo. Kiyès ki aprann li levanjil sa a? Se pa mèt kochon yo. Se papa a ki te mete l nan li. Lapè Bondye avè w wi. Se peche kont kiyès? Kont lesyèl. Lè w gen levanjil anndan w, lè w fè dega, ou pa tann moun mache sou ou, ou mache sou moun. Ou pa tann Bondye mache sou ou, ou mache sou Bondye. Paske depi plant lan, l ap donnen, gon kote w rive, fò w asepte ke w fè dega. J'ai péché contre le ciel. Mwen pa diy, mwen pa merite, men m konnen papa m te fè yon travay, men plant sa ap grandi, m oblije leve. Et j'ai péché contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. I'm not used to this environment. This is not how my dad treated me. Il se leva et alla vers son père. Si w gade tèks la byen, Bib la di w papa kanpe, l ap gade jenn gason an k ap vini. Paske papa konnen gon travay ki fèt, fò w retounen. Li te byen lwen, papa gentan wè l ap vini. Paske sa vle di papa t ap tann li retounen. Paske gon travay ki te fèt. E l di lè papa wè l, fut ému de compassion, li kouri, li bo timoun nan, li resevwa l. Paske gon travay ki te fèt. L'instruction est une responsabilité confiée par Dieu. Dezyèmman, nou wè avè w aswè a, le chemin de Dieu est une vie concentrée sur Christ. Et twazyèmman, la promesse de Dieu est un héritage spirituel durable. Gen bagay ou mete nan timoun nan, yo te kapab disparèt, men lè w montre timoun nan a gen respè pou Bondye, menm lè w ale, plant sa a, li ap grandi, l ap fè chemen l nan lavi timoun nan. Mwen menm avèk ou, an nou angaje nou nan misyon sa a, li pa osi fasil, bese tèt ou. Pandan w ap priye Bondye, w ap mande l gras. W ap mande Bondye gras pou l ede w. Close your eyes, bow your head down as you speaking with God. Those of you guys who've been giving mom and dad a hard time, when they speak with you, it's just like the opposite, nothing's going on. Remember, it is a mission for them to actually train you up for God. Ou menm pitit ou petèt kapab kite kay la. Petèt pitit ou ta vle panse ou se yon move manman, se yon move papa. Pa bliye, se yon misyon ke ou genyen, Bondye ba ou.